Lavi a manman pa kriye sou fèb e mwen menm manman e mwen. W ap fè m kriye tou wi. Kisa? Manman m mouri? Ou pa serye ditou non. Oh! Pou zanmi m mande w dlo, se nan sa ou pote dlo ba li, pa vre? Madam, ou pa menm janm. Sa pou m ye konsa? Ou pa moun ki mouye dlo menm. Sa gen nan sa w fè la? Trè seryez fi, ok? Pou ti zenyèz ou sa epi w ap imilye madam nan konsa? Mon Dieu! Zenyèz! Kòman gen pou jwenn avèk zenyèz ou sa ou menm? Gina, ban m di w yon ti bagay, ok? M santi w pa gen respè pou mwen depi lè fi a antre la. Manman! Se sa w ap fè l pa bon. Se sa w ap fè l pa bon. Ou gad jan w mouye dam nan. Mwen mouye l twòp. Mouye an. Oh, Fèmen silans, ok? Fèmen silans. Oh, se zanmi m ap pale cheri. Oh, men èske ou menm ou la ankò? Ou wè l la, èske ou wè l byen pote dlo an? Gina, fin fè sa m fè l ap fè l nèt, ok? Pa gen moun k ap di sa m fè a pa fè l byen. Antouka, kòm ou menm avè l se de menm moun. Egzakteman. Ah cheri, ou pap ka nan karyè non, ok? Bon vibe. Bebe, m santi m anlè, m pa. Jan w wè li a se konsa l ye. Anvan m pale ansanm avèk fi sa, e tankou manman l li pran l. Ebyen w pa t ka fè l tounen restavèk la pito? An verite, lòt semèn nan e sa m pral fè, paske nan ti bout kay sa la, m pa gen pyès moun k ap Fi a viv nan yon bèl kay konsa, se nan eta sa. Pitit sa mwen k fè l alèz konsa, w pa bezwen okipe w. Ah, ok, non, si w konnen se imilyasyon sa m ta fè la, m pa t. Bebe, pa di sa, ok? Da w konnen zanmi w la pou w, ok? Se pa mwen k ba w imilyasyon. Konn se vye grimas sa. Fò ale granmmaten sa bebe. Mwen gentan ap fè mal, wè menm dlo a m pa bwè. E anplis pa fin, mwen kounye a m malèz deyò a la. Pa bezwen ale paske la, waw, fi a bay de kout fanm nou pral pran sa. Baby, pran pran swen tèt ou pou mwen nan wout la wi. Cheri, sa men menaj la. Dakò baby, m ap fè sa. Wouch! Tina seryez li gen kilo pou Tina fè m jan de aksyon sa a nan kay mwen an ki rele m chè mèt chè mètrès la pou m fè yon bagay pou Gina gen dwa l gen tout rezon l pou l di m sa m fè a l pa bon. Bagay yo kòmanse egzajere nan men m. Si m pa pran pi bonè, l ap two ta. Manman rich, manman pòv, yo tout se manman tande. Lè w tande fèt yo rive, de tout fason fòk yo fete. Mwen leve nan fanmi ki rich anpil. Kote papa m se wa, kote manman m se rèn, kote mwen menm Sendy se prensès. Chak jou manman m ap plede pale. Di Sendy fòk ou aprann pou w ka sòti yon moun demen. Mwen menm antanke prensès, mwen wè sa l ap di yo se bagay pou moun ki pa rich, pou moun k ap. Mezanmi kot Vera? M bliye si m lakay mwen wi nan reflechi Bondye. E men lè ap mache la ban mwen. Men lè ap mache la pou m rive pou m al nan travay la la. M pa wè Vera. Gad yon tribilasyon, gad yon desepsyon pou pitit w ap pran desepsyon konsa. Mezanmi moun yo imilye m. Seyè. Ou wè soufrans mwen avè yon pitit nan men m. Ou wè doulè m, ou wè soufrans mwen, m ap pran imilyasyon kay moun. Fè yon wout wi Senyè. M kwè nan ou, w ap fè wout avè m. Vera! Genlè l pa la. Vera! Mèsi manman. Bon e pa m pa wè w, m vin la m pa wè w, sa k pase? Sa manman? Dòmi m t ap dòmi non. Malgre m p ap rete paske lè travay la rive sou mwen. Pitit se maltrete y ap maltrete m nan travay sa tou. Chè, maltrete m, voye dlo sou mwen, di m yon bagay koze, yo pa pran m pou moun menm. Mezanmi! Se lavi. Kòman sa manman? Kòman y ap maltrete w epi y ap voye dlo sou ou? Wi, pitit. Men manman m te di w anvan sa, menm si lavi a ap mal vire avè nou, men travay sa, jan de travay sa yo pa valab. Men, ki jan de bagay yo moun yo fè w? Sa yo voye dlo sou mwen. Mèt travay la di men m long, dwèt mwen long, kon w wè sa yo konsa. Men ni wi. Li di dwèt ou long la? Mande m non. Men moun sa yo, yo pa respekte moun k ap travay avè yo menm. Fèzè ap fè sou mwen, èske ou wè l dwèt sa Bondye te ban mwen, ou wè l gen sou li? Men m pa wè gen anyen manman. Yo di l long. Oh, se sa wi manman, ou konnen jan lavi ap mal vire avè nou. N ap asepte soufrans yo. Manman pa kriye manman. Pa kriye manman. Men manman si ou menm ou fèb, se ou k granmoun ou fèb, ou pa di nou plis fèb manman. M fini m pa ka wè anyen pou lè fini y ap maltrete m nan travay la. Ebyen manman sa pa anyen, sa pa jis asepte soufrans yo kòmsi li te dous. Yon jou Bondye ap fè nou yon granmoun ki t ap imilye nou yo, y ap wè. Manman pa kriye, m pa renmen lè w ap kriye. Pa kriye manman, pa kriye. Lavi a manman pa kriye si w fèb e mwen menm manman e mwen w ap fè m kriye tou wi. Epi manman. Sa pa anyen manman sa pa anyen sa pa anyen. Kilè y ap pran w manman? Manman w pa santi w byen w pa prale. Ou pa prale rele madanm nan di m pral travay pou mwen. M pral travay pou sa m pran pou m pran. Se mwen k pran. Rete. Ban mwen, ban m rele moun nan. M pa nan bay. Fòk m rankontre a moun sa yo. M pa renmen sa non. Menm si se travay w ap travay lakay ou sa. Ki jan de koze sa? Manman pa ale. Manman travay la pa valab antre anndan manman mòzi. Kòb la pou m ba ou. Manman w ale vre? Moun sa ap bay pwoblèm wi. Manman fò montre m moun sa yo wi kap baw pwoblèm nan. Demen fèt dèmè, tout timoun pral di manman yo bòn fèt. Mwen menm pa m nan pa la pou m di l bòn fèt. Yon vye sè w genyen l ap maltrete w nan yon kay. Kòmtadi m santi vi a vin parèt sans pou mwen. M pa kapab ankò. M bezwen manman m pou m di l bòn fèt, m pa kapab. M bezwen manman m. Dina, sa k pase? Sa k genyen? Ou pa konn demen se fèt dèmè, w ap mande sa m genyen. Bon, cheri, m konprann sa. Men pa nou an, li pa la avè nou ankò. Li ale. M konprann sa, men m nan sitiyasyon an tou. M la pou ou. Se pa kesyon de di sa, mwen moun nan kay la ansanm avè m, pa wè jan bon move jan bon, gon lòt pwèl chèvrèt ankò, depi l vin la ou pa vle wè. Tina chérie, ou konnen m renmen w trè byen, ou konnen sa. E depi lè manman nou fin mouri an, ou konnen se ou ki ranplase manman m, e mwen menm tou m se manman w osi. Dayè m konprann sitiyasyon an se lavi, nou fèt nou jwenn sa e nou pa ka retire sa nan vi a ok. Demen se fèt manman vrèman, m ta byen anvi pou manman pa m nan bò kote m e ap fè l bèl sipriz osi. Se pa kontan m kontan ni se pa erez m erez lè m wè yon lòt moun gen manman e mwen menm pa m nan m pèdi l. Ok cheri, demen m ap la pou ou. Dakò bebe? Si w te ranplase manman m vre, ou pa t ap aji avè m konsa non. Tina, kijan m reyaji ansanm avè w bebe? M renmen w e m vle w konn sa. Ou tande cheri? Pa kriye ok. Dakò bebe. Pran swen tèt ou ok. Dakò m al kouche. Cindy pa la demwazèl. Oh. Bon, ou te kontinye ap mache. Yon kesyon. Cindy pa la? Kontinye antre. W ap toujou mande m si Cindy pa la. Bon, bon, ouvè pòt ou, ou wè m, ou pa menm kanpe pou Kote moun yo tande a, ou pa tande la, Cindy pa la yon dènyè fwa. Epi antre, Cindy anndan. Bon, ou te gentan ouvè pòt ou, rale bòbòy la nan men. Ki jan de moun Cindy gen lakay li la konsa? E kontinye antre, sa m di w, m pa nan sa, m pa fè diskisyon avè w. M pa ka rele w? M pa di w pa rele m, ou rele m twò gran, Cindy, oh, m dwe w? M pa rele w gran non, m rele w Cindy. Èske m dwe w? Ok, m wè yon demwazèl vin ap mande pou ou deyò a la wi. Sûrement se Dieu. Kòman w, epi w pa fè l antre? Oh, m pa ka fè l antre, bon, m al ouvè pòtay la pou li, sèlman l rale pòtay la nan men m li antre. M panse l antre nan pòtay. Kase wi. Ou pa wè se zanmi m li ye, se mwen l vin wè? M pa konnen non. On moun ap mande pou Al dèyè l ban mwen demwazèl. Oh, ebyen, se avèk moun nan m E ou t konnen, ebyen w ap bat mwen bò isi an, m pa konprann. Oh. Se bonswa dòmi yo ba w bò isi an wi. Bonswa dòmi? Non cheri, se pa bonswa dòmi. Tatin ki m sot antre. Demwazèl twòp pale, al dèyè zanmi m nan pou l ban mwen. Ebyen, ok. Gade eta li. Demwazèl. Hi chérie. Oh. Ou pa tande papa Big Jet. Oh! Papa vini. Mwen pa mete m okouran. Pa di sa bebe, ou konn lajan se lajan, ou konn sa trè byen. Ou pap vin wè m. Bebe, m pap vin wè w jodi a. M sezi. Bondye, sa m vin wè w kounye a, m jwenn yon fi ki prèske bat mwen devan lari a. Men m sezi. Bon, se sa fè, mwen mwen vin avè m la, m nan bèl ti fanm. Felina gen la? Anmweyy mezanmi oh mezanmi fè chan la wi oh sa rete ankò la. Sak genyen bann vrè lovan sa nou genyen. Sak gen nan vye bout kay mwen an la se sam mande. Kisa gen granmoun m vin la zanmi, zanmi map pale kisa gen ankò ou pa konn se granmoun mwen te ye. Banm diw yon bagay vye bout kay sa la se po devan ou te ban mwen evre wap mennen prè lovan w vin fèl bri Men fòw konnen tou, fòw konnen wi se papa l ki mèt li osi. M fon ti kouch anndan mezanmi m paka m paka m paka fè ti repoze a. Biznis non ou paka repoze wap sòti ok. Poko Sendy ou menm ki te fèm oubyen moun te fèw? Sa se yon oh ou pa menm pale. Kilè kilè se pa se pa dimanch 25 kap fèt manman. Fèt manman. Tankou ou menm, lè tout timoun pral di bòn fèt manmi cheri, bòn fèt manman cheri, ou menm ou pral di bòn fèt voryèn cheri. Oh, bon di pou ou. M di pou mwen. Wi. M pa gen, m pa gen pwoblèm ansanm avè w tande. Apre de jodi an, si w bezwen, ou menm avèk pèl chèvrèt ou a, lè nou bezwen fè kontwole madanm, kanpe, kontwole. Kanpe deyò a pou nou fè My friend, anndan vye bout chanm kay la, po devan m te ban mwen an pa vin fè bri ladan l. Se sa m di. Wi, bon se po devan ki ba w. M konnen lè m mouri m kite vye kay sa, m konnen ou pral bat, ou pral bat de ri ladan l. Konsa tou m ap leve, m ap kanpe tou vivan devan w. Oulala! Gade w ap. Ap kanpe tou vivan. E wè, wè jounen jodi a ou gen pou w wè l, ou gen pou w anvi manman. Ou wè zanmi sa a w ap griyen dan sa. Zanmi sa a! Ti bout chanm kay la. Yon lè, lè m arive m vin mouri, gade se ou li k pral meprize w, kounye a ou pral anvi al lakay li, ou pral anvi fè tout sa w vle, lè m arive w ap wè m parèt tou vivan devan w, gade w ap. Swiv pou wè tande, swiv pou wè. Ou tande yon moun ap pale? Mwen m pa tande. Ok, m konnen, m konnen ou pa tande yon moun k ap pale, men yon jou w ap tande yon moun k ap pale, yon jou w ap tande yon moun k ap pale, pa gen pwoblèm. Mwen kite kay la pou de bon. M pa gen zanmi nan fò ta di epi w ap janm malengwen. Mezanmi gade yon koze nan vye bout kay la Bondye. Gade yon, gade yon, gade yon pitit m fè. Genlè sa e pa anndan vant mwen m te sòti non. Pou Bondye fè m gato 2 pitit, epi pou se pou gen yonn nan yo la sa fete pou l met baton sou mwen m poko wè. Tann papa w vini cheri pou m pote l plent pou ou. Si pou kite kay la pou mwen, pou kite kay la pou mwen paske mwen menm 2 granmoun pa ka ret anndan kay se papa w ki tolere w mwen m pap ka tolere w nan sans. Zanmi m di l kap la avè m li pap kite m pou. Si manman m te la m pa tap pase mizè sa kay moun. Tout imilyasyon yap voye dlo nan figi m. Malgre m granmoun manman m toujou di m li pa ka li pa di m li pa ka okipe m. A tout pitit la li tap pran m li tap okipe m m pa tap vin travay kay moun pou m pran desepsyon sa. Antouka manman m sonje w. Demen 25 la se fèt ou. Se fèt manman m ta renmen di w manman jwaye mè. M ta renmen se yon kontantman pou pou mwen pou m tap di w jwaye mè. Antoulèka manman ke Bondye ba w fòs kote w ye a. Men m di w jwaye mè. Mèsi manman, mèsi pou tout sa w te fè pou mwen, pou tout sa, tout mizè w te pase pou mwen. Malgre m pa jwi w kounya, m pa gentan jwi w. Men m di w jwaye mè. Mwen renmen w, mwen renmen w, mwen renmen w manman, manman pitit fi w Vera renmen w anpil mwen kwè Bondye Jezi Kris la pap kite m konsa yon jou lap. Gade eta yon chanm kay jenn fanm mesye gade gade gade. A rele l la pale l mande kòman kay la fè sal konsa li pral pale avèw di epi papa l ap di se mwen menm ki pa ki pa ki pa konn kòman pou m pale avèl se mwen menm ki pa vle wèl mwen menm ki bagay ok Sendy Sendy. Kòman kiyès ki fèmen pòt sa a? Ou pa wè m anndan an? M pa konprann. Ou kite chanm ou, pou se nan chanm mwen w vin kouche? M pa ka kouche nan chanm ou? Men ou gen chanm ou! Ou mete m nan tout sans, m pa ka vre non. Lè m di papa w konsa w pa respekte m nan, se pa manti non. Se pa kesyon pa respekte, ou gen chanm ou, paske w ap kouche sou nan chanm ou, mwen menm sa se chanm mwen. Anndan chanm mwen an gen dwa gon chalè, gen chalè epi m vin fon ti detant. Men se menm kay la li ye, si chanm mwen gen chalè sa pou di pa nan la. Ou pa menm wont menm gade eta chanm ou. A kite m rele ti dam, ou pa menm vle wè ti dam, ou pa menm vle wè l nan kay la la non. Epi gade, kite m rele l la m di vin pwòpte chanm nan pou mwen la, l ap pwòpte l non. Ya paske l ret avè m. Avè w li rete? Ya. A papa ki ba w tout tout ligne sa Ban m chanm mwen, ban m chanm mwen, se mwen k te rele la. Ban m mete deyò. Leve m mete deyò. Pou m pran chanm ou, pou m ba w chanm ou. Leve m mete deyò. Talè w a tande m se si, m se la, m pa respekte w pandansetan e ou t vin chèche m kot la kote m ye. Kay la se kay pa m li ye. M pa t vle pote vann kite kay ou, sa se chanm mwen. Al chache nèg ou menm pou ba w kay ou, mwen m se ti po devan m nan ba mwen. Gade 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 eta yon chanm men li wi li gen kat de kredi nan men. A mwen menm papa l pap fè sa pou mwen. Papa l pap fè sa pou mwen non. Ada banm chanm mwen. Bon chanm ou? Ya. Epi ou pa fè m deplase. M ap kouche la petèt papa w ta vini la l ta wè kòman w ap pale ansanm avè m. Ou di chanm nan pa bon. Pou l ta wè verite, pou papa w ta wè verite. Ou di chanm nan sal li bagay bon m panse w ta pral nan chanm ou, ou wè yon chanm sal konsa pou ki fè w pou ret ladan. Ou pa wont. Dra w gade men dra w ap trennen atè. Epi ou lè w gen zanmi, a ka, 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 vin detaye anndan kay la. Bèl lè m ta wè papa w ta parèt la pou l ta tande kòman w ap estime ansanm avè l. Pa vre? E pa vre? Se manti l di m ap fè sou ou a. Chak fwa m ap pale avè w se manti, se manti. Lè m mouri w ap konn enpòtans mwen. Wi sa cheri. Se lè m mouri w ap konn enpòtans mwen. Ou pa bezwen enkyete w pitit. Lè m mouri w ap konn enpòtans mwen tande.